konprann? So, m panse otomatikman ou renmen m vrèman vre. M panse koneksyon ap still toujou rete la. So w panse m renmen w? Of course, yes. Zye w montre m sa. Zye w montre m sa. Kè w. Sa se yon gwo mo w di la, Kalash. I mean, you know what? W ap goumen avèk sa. W ap goumen avèk yon bagay pandan kè w pi fò ke sa k nan tèt ou a. Ou wè sa m ap di w? Pwomèt mwen ke apre show a, n ap ka toujou rete konekte. M vle sa nan men w. M byen di w, m pa ka pwomèt kisa fiti nou ap pote pou nou, but. Vle di w still ap detire toujou avèk sa k nan kè w la? W ap fè kè w soufri. E pa sa, e pa sa, e pa sa. But, m pa ka di sa ki nan kè m nan se lanmou. But, gen yon bagay la kanmenm. Gen yon bagay la kanmenm. Paske depi lotrejou m te feel ekstrèmman down. E mwen feel, mwen vin rive nan yon pwen kote ke m feel sa ki nan. M panse ke tout sa k fèt, fèt. Ou konprann? Kidonk, bagay ki pase, rete pase. Ou wè sa m ap di w? So m la kòmsi pou m swiv, kòmsi prezan, epi pou m konstwi fiti la. Mwen menm ansanm avè w. E gad la, tout bagay kòmsi ki rive, yo rive. So please, pwomèt mwen sa. Aprè show a, n ap ka toujou rete konekte. M vle pwomèt ou sa, but m vle di w yon bagay anvan. Kisa l ye? M ka di eksperyans mwen la, se e tankou m fè l pou dezyèm sezon sa a mwen vin la egzakteman pou ou. For real? Yeah. Paske m feel si e pa t pou ou, petèt m te gen dwa ale deja, but sa nou share lan vrèman signifye anpil pou mwen. Yeah. So. Antouka, gen bagay m ap di w, m vle fè w konprann ke m ap still toujou, toujou, toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. Ok? Ou se Kalash. Yeah. M pa vle pran nan blòf. Shh. Are you ready? M pa vle pou blofe m. M pa vle pou se cho k ap fèt. Tande, m pa pral kouri di ke m se pi bon gason ki egziste non. Yes, m fè anpil. Men fò m te fè yo pou m te konn kijan pou m trete yon fanm tankou w. Ou wè sa m ap di w? So, jis pwomèt mwen sa sèlman. Pwomèt mwen li. M vle pwomèt ou. Bon, èske ou ka pwomèt mwen se pa cho k ap fèt? No. Tout cho k ap fèt se lè andeyò sèlman. But la, se yon lòt bagay ke m vle fè w konprann. E pa pou sa rezon ki fè m sot deyò tou. Jwèt pa enterese m. Se ou ki enterese m. Yeah. M pwomèt ou sa. For real? Yeah. So now I got a surprise for you. Let's go. Surprise? Yeah. Oh my God, w ap fè m nèvez, w ap fè m nèvez. Yeah. Ok. W ap fè m nèvez, right? Yeah. Ok. T'inquiète pas, so, m ap mennen w. Yeah, m ap mennen w. Ok. M ap gade w, m ap gade w. Piga m tonbe non, Kalash. Non, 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 non. Just leve pye w. Leve pye m? Yeah. Fè w konfyans. Yeah. M just pran tan m. Ok. Ansanm pou m te ka fè w sipriz sa. Ok. Ok? Fè kè m ap soti mwen menm sè. Kisa l ye? Kisa l ye? Kite zye w rete fèmen. Ok. Kite zye w rete fèmen, pa triche. Ok? Rete la, m la. M la, ok? Mwen la. So, malgre m konnen l ka un peu difisil. Ok? Mèt ouvè. Mèt ouvè. No, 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 no. Malgre konnen li ka un peu difisil, but m aksepte fè l kanmenm. Jis pou m pwopoze w li. Ou mèt ouvè zye w. Kalash. Sa w ap fè konsa? Sa w ap fè konsa? Ou vle genyen m nan pye w. Kalash, m p ap fè cho avè w. Shh! M p ap, mwen menm tou m p ap fè cho. E m trè serye. M vle gen w nan vi m vre. Yeah. Malgre m konnen like difisil. Ban m di w yon bagay. M anvi kwè w, m anvi kwè w pou tout bon. Babe, stop. But ou konn jwe, ou konn jwe film, Kalash. No, pa film. M trè serye. So, please. M vle ansanm avè w pou de vrè. Pa sèlman kòmsi like pou show bagay sa. M pa vin la pou m fè show menm. M vle gen w. Kalash, ou wè si w bezwen ke m p ap renmen w ankò. Stop. M pa vle w pale, please. Just aksepte m. Silteplè, m vle pou fanm mwen. Fanm mwen. Ou vle pou m fanm ou? Yeah. But pa mennaj ou? No. Qu'est-ce que ou menm ba sa? Kisa ou menm ba la ou vle pou m fanm ou? Just aksepte. Epi aprè, tout rès bagay yo ap vini. So sa se yon tit? Yeah. Poukisa se tit sa ou ban mwen? Babe, please. Ann pa pale anpil, cheri. Silteplè. Just aksepte l. E m vle ke a chak fwa bag sa nan dwèt ou, menm ke m pa ta bò kote w, m vle pou toujou santi w ke m bò kote w. Pa rapò avèk bag la. Babe, come on. M ap aksepte. Babe, stop. Please, cheri. Just fè m konfyans. Ale, bebe. Kalash. Yeah. Yeah. Se yon moman vre, sa. So I love you. Se yon gwo mo pou di, m pa vle itilize mo sa bonè konsa. M pa nan bagay kòmsi sa se yon gwo mo m di. So se mwen menm, m renmen w vre. Sa w renmen m? Yeah. Poukisa w renmen m? I mean, m wè kòmsi w pa menm jan avèk de seri de moun. Sa, de un, de un, m swiv kòmsi jan, sitou de kòmantè, ap di Reina this, Reina that, so, m panse ke otomatikman yo ta anfas ou, Reina sa yo panse ke ou ye a, ou pa moun sa vre. Ou se yon bon fanm ki ekri a gran F. M pa wè tèt m kont ou. M pa wè tèt m kont ou. Mwen menm tou cheri. So kounya, m pa konnen menm kijan ke ou pral admèt de seri de bagay anvè de seri de moun. But mwen menm je m'en fous. Si w vle ke yo konnen ke n ansanm, sa se yo menm ki pral konnen. But mwen menm m pa gen okenn pwoblèm ak sa. So. Lè nou ansanm, but nou pa gen okenn lòt bò sou relasyon nou. So, m panse ke. Nou pa mennaj, nou pa anyen. Nou pa mennaj, nou pa anyen. Kisa nou ye anfèt? Fanm ou. Ou se nèg mwen. E vwala, se sa. Pa vre? Yeah. Se sa. So, mwen vle fè konprann yon grenn bagay bèl. M pa di ke m pral fè w mal. Men sa m ap di w, tankou talè a lè m di w konsa, tankou talè a lè m di w. Hein? Ou romantik wi, kòman w fè panse avèk sa? Yeah, pa gen moun ki konnen si m fè l. Pa gen moun ki konnen si mwen fè l. Sa. M pral parèt lòt bò, m pral di, oh, Kalash mande m marye. Yo pral di manti. I mean, pa gen moun ki konnen si m fè l. So, babe, tande byen. M ka konprann ke ou sibi anpil anba de seri de lòt moun ki te gentan antre nan vi w deja. Men sa pa enpòtan. Men m vle w fè konn yon grenn bagay. M pa la pou m brize w ki jan ke yo brize a. M la pou m ede w ranmase zenglen boutèy ki te gentan brize nan kè w deja. Jis pou repare yo. Ou fè m kontan. Mwen menm tou m kontan cheri. Ou prèske fè m di w I love you. Ou prèske fè m di w I love you. Ou pa remake depi yè w ap di m sa m pa di w anyen. Yeah. Men why ou pa ka di li? M pa vle w brize kè m. M di w sa deja cheri. Kè a te gentan brize, kite m ede w ranmase tout ti zenglen yo atè a. Jis pou n rebay kè a ankò. Pou m mete l nan nòmal li. Poutan moun panse e mwen k brize kè moun wi. Hein? Moun panse e mwen k brize kè moun wi. Ou pa la pou jistifye devan okenn moun. Ou pap jwenn tout moun renmen w, ou pa lajan, èske w konprann sa m di w la? So, e sa k fè, ti kras moun sa ou wè w jwenn ki renmen w lan, ba yo love tou. E m pa di w pou rayi moun, nou konprann. Gad la ti kras moun ke w gen ki renmen w yo, just ba yo love. Men pa al rayi moun tou. Ou se sèl moun ki konprann mwen. Si m pa t vin la, m te ka fè menm jan avè w tou. M te ka di Rena pa bon moun, Rena this, Rena that, but mwen menm nan reyalite a, m pa wè l konsa menm jan avèk yo. Yeah. E whatever moun nan, moun nan pa t ap bezwen kòmsi antre nan relasyon ansanm avè w. Otomatikman kòmsi li la anndan an la, l ap wè tout sa y ap di yo, li pa sa. Ou konprann sa m di w la? Ou fè m konfyans? Men si m pa t fè w konfyans, ou pa t ap chita sou mwen la, m pa t ap pèdi tan fè tout bagay sa yo la. Se paske m fè w konfyans ki fè w la. Yeah. M leve. Mwen pa fè moun konfyans. Moun nan ap fè, ap travay pou konfyans mwen. Ah, pa sa chè. Mwen m fè w konfyans a 200 pousan. Ou konn poukisa? So, m panse ke Alkebo di oubyen dèfwa lè m tcheke sou ou m pa jwenn ou pou m ap kouri di konsa, kote l fè la? Kèt a kèt nèg li ye la, bagay sa. E pa sa kòmsi k pral fè si ou menm ou vle twonpe m pou w pa twonpe m. Ou konprann? Yeah. M panse ke Se kè w, se ou menm ki pral konnen kisa ou vle an reyalite. Yeah. Yeah. M kontan avè w. Mwen menm tou cheri. M pa la pou m fè w mal, ok? Chill. N ap swiv. N ap swiv. N ap pran bagay yo jou pa jou. Men kounye a, èske kòmsi ou prè pou di moun anndan yo sa? An? Èske ou menm ou prè pou di moun anndan yo sa? Ou konn yon bagay? E pa ke m pa te ka pa just konfòtab avè w anndan an non, but ou konnen mwen still, pandan moun panse ke m pa gen respè pou Mackendy, m still tankou ap eseye bat pou m ka pwoteje l nan yon sans. Kòmsi. Cause ou konnen ti sekrè nou toujou nan. Ann pa twò pale de misye chè. M panse misye, epòk pa l la li pase. Non, m just di w gen de bagay m pa di anndan an, tankou e sa fè menm moman nou ansanm se toujou nan machin nou, nou just pase ti moman nou. Cause m pa vle tankou ou rete la epi like ou jis ansanm avèk moun nan epi ou jis tankou ap damou devan moun nan. Chè sa mwen menm. M di w mwen menm li pa make sense pou mwen so e sa fè m plis toujou prefere like Men depi lè ke nou anndan an la banm a konbyen fanm m wè kòmsi m ap pale avèk yo. Chè depi lè m vin la gade yeux m yeux m fikse sou yon grenn moun. No, pa vre. Ou pa konfòtab avè yo? M pa vle w souri avè dam yo. Non, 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 cheri gade. Kalaj, kite m. Yes. Kite m pale, kite m pale. M pa vle w souri avè dam yo anndan. Ok. Ah wè? Non, ou konnen, non, e ou menm k ap di m li fò m ri, but ki dwa yo kòmsi pou yo ta di m yon bagay epi m ap ri avè yo? No. W ap ri avè yo, dan di. Dan di. Jan ke w mande l la, m pwomèt ou cheri m ap fè l konsa. Ok. Dan di. Ok. Kalaj, ou sanble yon blofè wi. Franchman ou sanble yon blofè. M ap swiv. Sa k fè w di sa? Ou konn sa k fè w di sa? Le pli souvan, menm sou rezo sosyo, depi yon moun wè moun nan di konsa, jan m wè l la, l chaje fanm. Ou konn poukisa? Paske kòmsi yo met nan tèt, yo met nan tèt yo kòmsi shit, misye bo gason, bagay sa. Poutan, e pa sa non. Gen de fanm cheri m konn kwaze, m pa di m se yon coureur de jupon. Kòmsi yo konn anfòm, bèl, pa pi bèl ke yo, ou konprann, pa pi bèl ke yo. Yo konn bèl, anfòm, bagay sa yo. M pa pral kouri gade sou bouda fanm nan, m di shit, fanm sa, m vle ansanm avè l. Fò m renmen w, ou konprann, menm pou m fè sèks ansanm avè w. E si m pa renmen w menm bo m p ap bo w menm. Sa se mwen menm. Ou konprann? Se youn nan rezon ki koz m p ap jwenn de seri de fi k pral di konsa, a Kalash ou fè m mal, bagay sa, ou kouche m, ou pa bay mwen, non. Pa mwen menm. Paske mwen menm depi m pa renmen w, m pa pral nan anyen ansanm avè w. Poukisa m renmen w, m pral oblije fè sèks, m fin fè sèks avè w, apre sa m kite w, no. M renmen w, nou fè sèks, nou rete. Ou konprann? Egal la, m pa bay moun nan espas pou l al di konsa, e m fin kouche l, m pa ret sou li, no. Ok, bon m poze w yon kesyon. So, nan vi reyèl la, tankou lè nou sot anndan an la, kisa ki ka koz relasyon mwen menm avè w pa fonksyone? Ou panse relasyon mwen menm avè w ka rete konsa l pa fonksyone aprè chwa? Non, tankou kisa si mwen fè w epi w ap di m fini Reina? Joure manman m. M pa aksepte moun joure manman m sè. M pa renmen ki mal pou w ka wè sa. Manman m se youn nan moun e ki pase anpil mizè avè m. Ou konprann? Li pase anpil, anpil, anpil mizè avè m. Kote ke an bon kreyòl yo rele sa pitit deyò. Paske manman m fè m avèk yon mesye marye. Mwen panse yo t ap pran lang. Men sa m ap di w, lè manman m fin fè m a mesye marye a, manman m konn bezwen papa m, li pa ka jwenn li alèd de madan papa m. Ou konprann? Tout lè manman m gen tranche, so, papa m pa ka vin kote l, se matant mwen ki la ansanm a manman m. M fèt anndan kay, m pa fèt lopital, m fèt anndan kay. Èske sa gen rapò pou avè sa? Èske fason matlòt li an ki koz ou fèt lakay oubyen? Yeah, paske pa t gen mwayen de transpò, bagay sa yo pou te kouri lopital la. Manman m, doulè a te twò cho tou pou li. Ou konprann? So, se youn nan rezon ki koz m pa aksepte moun joure manman m. Paske m bay manman m m bay manman m respè anpil e m renmen manman m anpil. Ou wè si w ap gade ponyèt mwen, w ap wè m menm ekri non manman m nan ponyèt mwen menm. Wow. Yeah, sèlman nan ponyèt sa. Yeah, ou ka gade. Ou wè sèlman nan ponyèt sa, w ap wè kòmsi m tatouwe non manman m. Yeah. Wow. Se a di m se yon nèg kòmsi ki renmen manman m anpil, anpil, anpil. So manman se men dwat ou? Yeah. Wow. M renmen sa. Se, M renmen sa. Tankou jodi a l rele m, lefètke kòmsi ou konnen n pa gen aksè a telefòn. Li pa jwenn mwen, men l kite mesaj pou mwen, l di m, dè ke m jwenn mesaj la, rele l paske l anvi tande vwa m. M pa voye voice pou li non, e m pa ekri l tou. Oh, ni kay ke net pe dan nou, men kaka. Yo tande nou. Woy, men nèg ou, wi, men nèg ou, men nèg ou, men nèg ou, men nèg ou. M ap pe dan m lè nou ban m on ti vot. Fè m fèmen bouch mwen pa vote pou mwen. Kara fi an.